Lè n ap diskite nan yon sijè, chak moun gon konpreyansyon e chak moun ap diskite de yon sijè ki gon konpreyansyon e ki konprann li diferaman. E sa fè l toujou enpòtan, avan ke ou diskite, fòk ou poze moun nan kisa k padon pou li e kòman li konprann padon. Menm lè se pa mo sa, wi, nenpòt kèl mo. Poukisa? Paske pou kapab santre sou pawòl sa. Enben, chak moun konn wè mo sa diferaman. Kòman ou wè padon ou menm pèsonèlman? Enben, pou nou reponn a kesyon sa, padon se pa yon bagay ke w kapab repete vèbalman, konsa, pou entèl, pou li, pou yo, pou zòt, non. Padon se yon bagay ki pèsonèl. E dezyèmman, padon, li pral depan de gravite. Lè m di gravite, gravite pwoblèm nan. Paske, gade, wè ou menm, ou kapab di ou padone yon moun. Wi, sa pral depan. Wi, a, m padone tèl. Men, gen de bagay, ke yon moun fè w, li pran anpil travay, li pran yon